Yo man, ou pa santi fredi a man? Monchè, ou konnen, se pa santi m pa santi l, ou konnen lè pwoblèm nan mouda w apa. Ou jere bagay yo nan yon stil, you know, man. Pa kite pwoblèm koz ou mouri non frè. Sa m di w la man. Kòm nou deja gason nou pa p mouri non, men ou konnen sa di nèg. Ou fè m ri papa. Konsa! Chili wa kòman bagay yo ye menn? Epi l pa fè anpil fredi non baz. E vre? Non. Bon, m pa ka tankou w non menn. Mwen panse se nan kèk maryaj ou prale. Monchè, jan w wè m nan e konsa m toujou ye baz. Fò w mete w on jan. Se sa yo nèg jan yo, se sa yo ye menn. Non, bagay konsa l ye vre. Bon, kounyè la, se sou mwen ou vin chill, m pa santi fredi. Sa vle di se yon feeling w ap bay fanmi w la? Fanmi w ap bay feeling konsa? Yo, kot kòlèt la la ou ta di m ap bay fanmi feeling nan? Ann kite sa papa. Sa fè m ri. Yo man. E kounya sa YouTube ki bò sa lòt jou man, di m non ak pase. Yo, poze sou non papa, bon ou konnen kòman bagay. Sa gen la frè. Ey men nèg sa yo menm, mwen ta di se moun ki pral nan festen, gade misye. Tout moun gen djakèt sou yo, men misye. Misye fin milyonè, wè sa m di w la. Afè YouTube li la ap regle mi la. Mesye ou konnen yon bagay pa vin pase m nan betiz, m jis poste m konsa kite m konsa mesye. Wap byen pase. Otomatik wi. Se bagay konsa li ye. Yo, an jwèt mwen menn, ou bo ti gason konsa apa. Ou konnen ou ka file medam yo byen. Gade, ann kite sa. E m gon bagay just m te vle nou tout klè de li, men gon bagay ki pase. Ki bagay li ye? Bon, m swete w pa fache, kòm se brother m ou ye, men sa reprezante m si m pa ka pa di w sa. E ou sonje w te pale nou te sou ri Bato Bò a? Ti dam nou te kwaze a. Ti dam te vini an? Yeah. Yo men. But m ret konsa, m just m gon yon panse k di m salye manzè non. Salye l. M just fè yon blag a manzè konsa m di entèl ou konnen m renmen w. But yo, manzè ret konsa li krezi men. Li di m, li mande m oh e vre? M di wi cheri. Pandan m, se yon blag ke m chwazi fè wi. Lè m wè l reponn mwen seryezman epi bon m oblije bay vag la, blag la vag. Epi m rantre sou tout bra manzè. Sèlman la m pa kache ba nou, manzè mennaj avè m. On blag w ap bay osinon? Bagay serye, mwen menm ou konnen m pa fè manti. Poukisa m ta fè manti? Non monchè, paske m te di w konsa, fanm nan, m te renmen manzè men se tan m potko jwenn pou m al m rive sou manzè. Ou konnen kòman m renmen manzè. Bon, sa m ka konprann sa, m ka konprann ou renmen manzè se vre. Monchè. Men se pa fòt mwen, bon manzè oblije l aksepte, m pa wè rezon pou m ta di. Franchman m panse w te zanmi m man. Ah non monchè, bagay yo pa ka konsa. Sa vle di ou panse m t ap ret konsa pou m ret vini avè w pou m vin fi men. Oh bon m te gentan ou konnen m renmen fi a man. Ou konnen nan bagay fanm m renmen, ou konnen ah. Bay yon rezon nan sa. Bon, men mwen menm m twouve sa biza men. Se sa misye ye menm. M etone wè sa m di la, m panse se yon Se pa fòt mwen menm. But mwen menm ti manzè. Se yon bagay ki pase nan tèt mwen konsa, epi m di, entèl ou konnen mwen non. Manzè krezi. Li gade m, li di m tout bon vre. Mwen menm tou avèk yon kè sote m oblije di manzè wi. Poutèt m fè blag la. Sa vle di se fi an ki di ke l renmen w? Mwen menm ki di l, ou konnen m renmen w. Epi nan jan l reponn mwen an, bon, mwen m pa wè rezon pou m ta di l. Ban m di w baz, wè, kòmsi yon zanmi menm. Pandansetan ou pa, gen de blag misye pa sipoze fè baz. Gen de blag ou pa sipoze fè, ou deja konnen m renmen fi a, epi w al pale avè fi a. Ki blag ou, nan ki blag ou te ye, ou ta di fi a ou renmen l an blag menm. Se ou pa wè se yon kou prepare misye ye menm. Oscar G. Yo, pa manyen m papa. Yo, si w ap rete pale avè misye, ou menm ki ka pale menm. Avè misye, mwen menm lage m. Ay misye se konsa l ye menm. Yo m pa nan fòt ou menm. M lage w frè, m pa ka konprann. Yo, ou ale tou menn. Ale tou, kite m nan kanton. Ou konnen a misye m te ye menm, m pa ka rete isi. Oh, shit. Yo, bon, wi, mesye. M pa t koupe. Apa w vini tou move sou mwen? Poukisa w vini tou move sou mwen konsa? Ou pa di m anyen, ou pa rele m, pou w vin jwenn mwen. Gad m ap rele w sou telefòn m pa janm ka jwenn ou. M pa wè apèl la non. Ou sou blag konsa? Wi, m sou blag. Poukisa w fache konsa? Vini. Ou fache avè m? Ou genlè kè w pa kontan pou sa. On ti rele w rele m epi ou pa jwenn mwen, sa ba w pwoblèm? E la m te ye wi, m pa di w m pa t wè apèl la. Vini, avanse. Woy. Ban m di w, m pral fè yon ti mache jodi a. M pral fè w souri. M pral fè w souri. Ou pa wè, oh, fò w alèz wi, se alèz nou ye. Ann ale, n a pral devan la epi n ap fè yon ti mache. Ok. Ou se inik moun ki fè m fyè a chak segonn. Ok. Se Mwen, m pa konn depi kilè m t ap tann pou m te gen yon si bèl fanm tankou w a. Jodi a la, m santi m fyè anpil de ou cheri. Anpil, anpil. Ou pa fyè tou? Cheri, men talè, talè. Wè ti patnè sa a ki avè ti dam sa la? Misye se bon patnè, bon zanmi. Jodi a ou ba yo de mawon nan yon bagay. Ale cheri, wè li menm misye, men misye, ou mèt ale al defann ou konnen w bon. M ap tann ou la. Sa k pase? Oh. Sa w ap pran la? Kòman? Sa w ap fè la? Bon, wè m a mennaj mwen pou bay, mwen bay twòp kout ponyèm. Ou ak mennaj ou? E mwen menm, ou kite m lakay la avèk timoun yo, epi se la w vin tonbe sou. Kisa? Konbyen madanm? Pa menm pwoblèm nan. Sa m tande la? M pa konn pwoblèm nan, m pa konn pwoblèm nan. Pa menm pwoblèm nan, pa menm la m pale avè w. Ey, madanm, m ap pale a mari m kounye a. Kounye a, ekate. Kisa, mari w? Eskize m, m pa konn. Mari w? Pa mwen, kanpe w, kanpe w. M pa konn non madanm, m pa konn madanm nan ni an pit ni an plon. Konsa moun mwen. Kounye a w pa rekonèt mwen. Oh, konsa moun mache sou moun, pa bat mwen. Ou pa rekonèt mwen kounye a? W ap fè je w byen chèch. Cheri, m di w m pa rekonèt li, cheri. M ap tann li fin pale avè w, apre sa m ap pale avè w. Pale, cheri. Ou pa rekonèt mwen? Ou konn non m? Ou pa konn non m? Oh, gade jan moun monte sou moun. Ou pa konn non m, kòman m fè konn non w menm? Kòman m rele? Kounye a, w ap mande m kòman m rele Caleb. Ah bon? Li pa konnen w, kòman l fè konn non w? Vire, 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 vire. Pale avè m. Avanse la, avanse la. Oh. M pa konn fi a ni an pit ni an plan non cheri. Wè l vin monte sou m konsa. M pa konnen l vre be. Kòman w pa konnen l nan? Avanse, avanse. On moun te ka rete konsa pou l di, pou l te di, bon men l konnen w li pa konnen w. Vin lakay la avèk timoun nan. Ah bon? Lèt, panye al li bezwen yo. Kisa mwen menm? Ou kite m lakay la epi w M gen timoun deja? Ah bon, ou pa gen timoun kounye a? Ou pa gen timoun? Cheri, w ap pran nan sa l di a? Epi si w wè sa m ap tann ou lakay la kounye a. Ou pran nan sa l di a vre be? E pa vre non cheri? A pa l pran kepi a. Li mèt pran, m pa vle ou mèt li mèt pran timoun sa. Sa di Caleb. M fin prezante w, ou fin prezante devan paran m kounye a e sa m tande? Cheri, li pa sa vre. Ou gen fanm ou di m ou pa gen fanm? Li pa sa vre. Li pa sa cheri. Adje. Ou pap janm fè sa ankò ok tande, ou pap janm fè sa ankò, m baw pèmi ou pap janm fè lòt moun sa ankò vakabon. M ta baw dezyèm ankò depi dat ou gad lèl. Cheri m di non cheri. Babe m pale w bebe. Shit man. Gen la byen pase wi chè. Hey, e kepi sa? Ou pran kepi la? Ou fè misye. Ou defann ou. A di misye li menm se mari w li gen pitit nan men w ok li pa vle okipe. Se konsa pou wòl la jwe pou ou fè misye pèdi fanm nan. Paske misye pa bon sou mwen menm. Mwen menm se pou byen pase avè w. Ou tande? Wi. Silvouplè cheri. Mèsi cheri. Ah! Ou pran sou li? Wi. Ou wè fanm nan ale. Chet! Fanm nan ale. Wè misye p ap janm fè sa ankò.